Sa ki la menm maestro? Ou konnen menn, tout jan, tout jan, nou leve n pa gen kòb. E tout jan, fò n gen kòb, fò n manje, fò n abiye. Epi depi w gen levanjil, fò w gen kòb. Egzakteman. Ou wè sa m pral fè la? Nou pral brase lari a. M ap fè isi, m ap fè isi. N ap mache bay levanjil la? Wi, w ap bay fo levanjil la, m ap bay bon levanjil la. Wi? Wi, pa gen cho non. Ok. Fè isi, m ap fè isi. Ou gen bagay sou ou? Gen bagay sou mwen. Enben ok. N ap wè. N ap wè, n ap pale. Mezanmi, nou rive nan dènye tan. Fòk nou aksepte Jezi. Paske, si nou pa aksepte Jezi, dènye jou yo, li pral terib. Ou menm frè m, k ap viv, ou sipoze gen Bondye nan lavi w. Paske, jan n ap wè bagay yo, jan y ap fini an la, se mond lan ki fini. Frè m, frè m, kòman w ye? M anfòm wi, ou menm? E mwen byen wi, ak Jezi. E ou konnen gen yon moun ki te mouri pou ou, pou l te ka ba w lavi? Ki moun li ye? Jezi de Nazarèt. De Jezi misye ap pale m la. Misye wè m sou wout mwen, misye kanpe m l ap pale m de Jezi. Sa k te Jezi an menm? Mon frè, mon frè, si w ap viv se gras Bondye. Ou pa ka rete pou w ap viv konsa. Fòk ou gen Bondye nan lavi w. Se li menm ki fè w enspire jan ke w ye a. Non, m pa konn de bagay Bondye w ap pale m nan la, frè m. Paske m sou wout mwen, w kanpe m w ap pale m de Jezi. Sa k te Jezi an? Jezi, li anwo nan syèl la. Se li menm k al konbat ak Papa. Li bò dwat Papa, l ap plede kòz nou yo. Fòk ou aksepte l pou w ka gen lavi etènèl. Lè w gade nan Egzòd 14 vèsè 14, li di w rete trankil l ap konbat pou ou. Si l di w sa, li di w ou menm ki chaje e fatige ou mèt vini jwenn li, w ap genyen repo. Ou se yon bon jèn gason k ap sèvi Bondye, m vle w aksepte Jezi. Ebyen kòm ou di m sa, m ap gentan fè sa. M ap gentan fè sa. Ok, pa gen pwoblèm. M ap kite w avèk ti fèy sa, w ale lakay ou, epi w ap wè reyalite a. A ben ok, mèsi anpil frè m, m ap gentan fè sa. Dakò. Dakò. Aksepte Jezi anvan tan an fini. Ey mademwazèl. Pale silvouplè. Bonswa. Bonswa. Bon, m wè w vin la, m rele w, just mwen se yon sèvitè de Dye. Mwen ap mache bay levanjil la nan tout zòn nan, tout depatman an Ayiti. Jodi a m wè w ap mache la, m wè w se yon moun. Èske w aksepte Jezi deja? Ou pa aksepte Jezi, pa vre? Non. Poukisa? Poukisa tout kesyon sa yo? Ou pa ta anvi yon sèvitè de Dye? Non. Poukisa? Poukisa tout kesyon sa yo mesye? Non, nòmalman, mwen m pa nan tout pale sa. Met bib la la, e bib la te wè m pa nan tout pale sa. Ou pa gen anyen sou w la? Non. Pa gen anyen sou w la? Ou mèt vire w ale. Y ap ba w levanjil la vin fè kaka, man. Shit, man! Bagay sa, man, fè moun va vin fè moun derespekte m, man. Mwen mete w la. Mwen pa ka rete, mwen kite w la toujou. Wè moun nan levanjil, moun ap derespekte w, man. Aksepte Jezi paske dènye tan rive, si w pa fè sa e nan lanfè w ke w prale. Kòman w vle pou m pa jwe? Mon frè, mon frè, kòman w ye? Kòman w ye? Ou konnen gen yon moun ki te mouri pou ou? M pa t gen moun ki te mouri pou mwen non. Li pa lòt ke Jezi de Nazarèt. Jezi de Nazarèt? Ou konn sa l di? Kiyès ki Jezi de Nazarèt la? Pitit Bondye Toupisan. Pitit Bondye. M pa konn moun sa a. Ok, ban m di w. Ou konn sa l di w nan Egzòd 14 vèsè 14? M konnen ou k ap di m. Li di w, rete an silans, l ap konbat pou ou. An silans. Sa vle di yon ti chante m ap fè la, kounye a la w ap di m. Epi ankò, mon frè, li di w mèt vini fatige, chaje, w ap pran repo lakay li. Ok, bòs, sa w ap di m nan la, l pa enterese m. E atansyon pou l pa twò ta pou ou. Manman m jwe, papa m jwe. Kèt mesye, gade jan m prese sou wout mwen misye kanpe m l ap poze m de Jezi. Kèt, e pou premye fwa nan vi m, m ap mache m twouve yon moun ki ban m levanjil, e sa frape m. E m santi ke sa misye di m yo se reyalite. Kanmenm, fò m chèche chemen legliz kanmenm paske m pa konnen sa k pral rive m pi devan pou preche m levanjil. Kanmenm fò m al legliz wi. Shit! Dexter k ap vin anwo a mesye. W ap pase krèm nou wo. Shit! M al poste m bay misye levanjil la. Bay Dexter a Dexter. M pral bay levanjil la yon lòt jan. Poste m la. W ap fè kaka nou wo. W ap bay levanjil nou ba wo. Ba wo. A mwen Dexter. Oh. Shit! Konn sa m pral ba w la a? M poko konnen non. A levanjil bro. Levanjil. Pa gen bagay sou la non. Fè sa cheri. Sa w gen la, m ap vann ou levanjil la. Bay mwen. M al aprann levanjil la nan yon legliz ki pi ba la. Vann levanjil. Talè a m sot rankontre yon raketè la k ap ban mwen l gratis. Kounye a la ou menm ou vle ban m. Achte m achte pa m lan wi menn. Kòman achte a frè? Achte m achte l men nan yon legliz la m peye konbyen mil dola men m achte levanjil pa m nan men. Olye sa yo vann vann pa l non men. Anben moun k ap bay li gratis la egare li egare yo m pa konsa non frè. Yo kanpe la apa. M di misye m ap vann misye levanjil la misye ap fè kaka menn. Yo kanpe la apa. Kanpe la baz. Ban m sa. Ban m sa menn. Shit menn m di misye m ap vann li yon levanjil. Levanjil li ye m ap pran li m ap pran li. Ou pa gen anyen sou w la menn. Non m pa gen anyen sou mwen. Kot bous ou menn? Ou pa ka di m ou pa gen bous sou w la apa. Kite sa la toujou ban m sa. Kite sa la. Men sa sou w. Met sa sou w! Talè bòs mwen. Met sa sou w. Shit man. Fè rapid, fè rapid. Bay tan pèdi la menn. Ap fè ridikil ou pa vle aksepte Jezi ou k ap wè li. Ou k ap wè li baz. Bay levanjil la pou mwen. Fè rapid, fè rapid. Fè rapid menn, fè rapid m pa ka kanpe la. Yeah, met vès sou ou. Yeah, ranje sa, ranje sa. Gad misye menn, misye gaspiye levanjil mwen. Bagay mesye. Kanpe la, kanpe la, kanpe la. Vin kanpe la. Vin kanpe la. Epi bay levanjil la. Chak moun ki pase la, bay li. M lage pye m. Mwen mal pase menm. Damn! Pwofesi. Talè a m te rankontre a yon moun k ap ban m levanjil la, ou gen pou wè e bon levanjil la l t ap ban mwen. M pa dakò avè l. Fò m jere sa wi. Fò m pran sa oserye. M konn sa m pral fè, m pral. Shit man, preparasyon pa gen ladan yo la menm. Travay kounye a pa fasil non. Oh! Bon kòb, bon kòb. Sa w ap fè la menm? M pa fè anyen non menn, sa m ap fè? Se pa levanjil m te voye w al bay? Wi, e pa levanjil m ap bay men e levanjil ou te di m bay. Ah bon? Levanjil ou sot bay? Wi, levanjil. Kot vès la k te sou ou a? Vès la disparèt. Li gen pou kounye a l disparèt. Wi, li disparèt antan m ap bay yon levanjil. Pwisans la tèlman moute m, sa cho. Disparèt. E sa k fè l sòti? Wi. Ok, pa gen pwoblèm. Ban m tout sa k sou ou yo nèt. Ni kòb, ni zam, ni valiz ki nan men w. Bon levanjil nou sot bay. Sa pa gade m. Ou pa gen anyen nan men w. Dabò feng nan. Feng nan. Ou pa gen anyen? Ou pa gen anyen? Hein? Ou pa gen anyen? Voye, voye valiz la. Pa bouje non. Pa bouje. Ou pa t vle bay levanjil la? Bay li. Kounya m pral fè w bay li an granmoun. Bay levanjil la. Pa bouje non. Pa bouje. Bay levanjil la. Talè. Bay levanjil la. Rapid. M pa vle antre non. M ap antre. M pa vle antre. M ap antre, m ap antre. Se sa. Aksepte Jezi. Wi. Jezi ap vini. Wi. Mwen di nou aksepte Jezi. Yes. Jezi ap vini. Ok.